Se pa tann dat m ap tann pou lamann di syèl tonbe. Demwazèl? Eh oh! Réveillez-vous, demoiselle. Kiyès ou ye? Se mwen ki pou ta mande w sa. W ap dòmi devan baryè ti sè m. M ap tande w wi. M pa t konnen si Madam Selena te gen frè e. Istwa a ase long. Ok, men sa k pase. Oh, papa, depuis quand tu es arrivé? Bonsoir, fils. Je viens d'arriver. Al rele matant ou ak Kimberly. Di yo m ap tann yo nan salon kounya. Tann mwen la. M te gentan konnen e pa pou mwen w vin la. Bibi, m pa gen tan pou kapris ou yo. Aji e pale tankou yon gason. Tanpri! Al rele matant ou ak Kimberly pou mwen, kounya, m pap repete l! Oh, grand frère, content que tu sois venu. Évitons ces formalités. Vous êtes tous là? Oh, sa l ap fè la? Contrôle ton langage. Manman w pa montre w kijan pou pale ak moun? Je m'excuse, mon oncle. M reyini nou tout la pou m pale de ka jèn fi sa a ki di m li fè nwit deyò san manje. Ou ka eksplike m, Selena? Konnen w pa konnen. Je n'ai pas encore fini. Je trouve que c'est inadmissible de traiter un être humain de la sorte. Où est passée l'éducation que nos parents nous ont transmise, Selena? Bien sûr, mon frère, c'est ma façon à moi d'éduquer cette jeune fille. Selena, mwen menm avè w m konnen w konsa depi w tou piti. M p ap kite w pran tifi an pou egzèse kapris ou yo. Kimberly, avance. Excuse-toi. Excusez, sa jamè mon oncle. Excuse-toi, j'ai dit! Je m'excuse. Ou tande l? Wi, mesye. M pa tande l non men menm. Excuse-toi! Je m'excuse, Véronica. Super. L ap retounen nan kay lan, l ap fè menm travay li te konn fè yo. M ap pran nouvèl li souvan. E si nou kontinye malmennen l, m ap fè l vin travay avè m. Ok grand frère, bon, ou fèk vini, kounya la chita, relax ou epi aprè on en parle. Tu as quoi à boire, sister? Ben, m pa konnen non. Veronica al gade pou wè si pa gen yon bagay nan frijidè a pou sèvi. Wi, madam. Ban m pale avè w. Ou wè sa k sot fèt anlè a la? Se dènye fwa pou bagay sa fèt. Ou tande sa m di w lan? Se premye fwa nan lavi m. Se premye fwa nan lavi m m konnen tonton m ap fè m eskize m mwen menm. Kite m pale pa fè m bagay. Cheri, sa gentan pase kite l. W ap peye m sa wi. W ap peye m sa chè baz. Pa mwen ou menm. Oh oh. Anfèt, m kontan wè w nan kay la ankò. Joe? Ooh. Kòman w ye la? Mason. Eskize pou reta a wi, m te okipe. Sa k pase? Bon, Madam Selena, nou la wi, nou anfòm, n ap fè efò. E bò kote pa w? Nou la, n ap goumen. Konn bagay yo. Bagay pa fasil. Ok. Sa k pase? Sa k mennen w la jodi an la? Bon, Madam Selena, bon, m pa ka kache w sa k genyen an tou, byenke m santi ke w kache m tou. M aprann ke w mete Veronica deyò. Sa k pase? Ah, wi pitanm. M ta pral rele w pou m te di w sa wi, men m te tèlman pa t gen tan paske frè m nan te vin vini, tout bagay te antre nan lòd. Donk, Veronica te fè yon derespektan avè m dènyeman. M pa konn ki pwoblèm li gen ansanm avèk Kimberly. Li, oh oh, te kwè m anlè a. Lè m tande se piti piti epi m tande chans k ap k ap rele anmwey nan lakou a. Kounye a lè m kouri vini, oh oh, m wè m wè Veronica ki sou Kimberly k ap etrangle l. Bon, ou pa t la, menm san gentan kaye nan je Kimberly. Oh. Oh wi, l ap etrangle pitit mwen an. Lè m di w sa, pitit mwen menm m ap rale Veronica pou m retire l sou Kimberly. Li ke Veronica met men nan kòlèt mwen. Oh. Ah! Veronica bat mwen byen bat. Kounye a lè m wè sa, ou konnen moun nan ap travay avè w, ou pa ka maltrete l. M mete l deyò. M mete l deyò. E an verite, se pa t respè ke m te gen pou ou avèk frè m ke m respekte. M pa t ap kite l tounen nan kay sa ankò. Men frè m ap pale, frè m di konsa ke lè w ap fè yon byen pou fè e pou fè l nèt, epi tou m sonje ke w te pale avè m ke ou poko gen kote pou mete l. An atandan ke ou retire l lakay mwen an, paske mwen menm yon moun ki bat mwen. Dènyeman l ban m pwazon. Veronica ak tout moun sa? Ou pa konn anyen. Li ban m pwazon dènyeman. On kafe m ba l fè, kòm Bibi. Pase Bibi a li menm nan se yon moun, m pa konn anyen de sa l ap regle. Pase timoun nan w fè l ou pa fè santiman l. Bibi fè m konnen ke se pa pwazon l ye, se genlè se koule l pa byen koule kafe a. Men etandone ke mwen menm, m pa t gentan bwè kafe a, donk m pa gen anyen. M pa gen anyen. Lè m mande l, li rete la jan w wè l nan mi, Madame, je savais pas, madame, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, madame. Oh oh! Epi aprè sa, li sòti pou l etrangle pitit mwen an. Hum. Jan w wè m di w la pitanm. Bagay sa se yon gwo koze. Donk. Gwo dosye, gwo dosye. Fò m ta fè yon pale avèk Veronica sou sa wi. Wi, pale avè l, pale avè l sevèman. Bon, se pa, se paske m gen pitit fi. Paske fè pitit se bagay ki di. Paske m sonje nan Kimberly, m fè 3 jou m pa konn moun. M te manke mouri nan Kimberly. Wi, se paske se pa pitit mwen pou m ap fè l pase mizè. Hein? Timoun nan la, m ankadre l, m ba l lanmou ke m pa menm bay Kimberly. Paske lè gen de timoun nan yon kay, an kèlke sòt, si w ap maltrete lòt lan, epi tou ou byen trete lòt lan, pral gen yèn. Mete tou lè de nan de pyedestal yo. Oh, oh, malgre sa, Kimberly estime ke li, ke, bon, Kimberly too much pou mwen. Oh wi, m mete l deyò, men kòm frè m pale avè m, mwen repran l back. M repran l back, m pral fè moral li. M pral pale avè l, men m pa kache de di w. Depi l rekòmanse jan l rekòmanse an, m p ap menm kite se nouvèl ki vin jwenn ou, m ap rele w, m ap di w, vin pran karma m nan pou mwen, tanpri. Paske gen de bagay k ap rive w, se karma w li ye. Vin pran l pou mwen, paske se Bondye, Bondye di pou nou padone plizyè fwa. M ap pa, m padone l sa yo, depi l rekòmanse ankò, m pa ka fè anyen pou li. Madam Selena, franchman, m pa t pran bagay la nan dimansyon sa non. Pou mwen menm, m panse se yon mal w ap fè Veronica. Bon, alò se pi gwo mal m wè w te ka fè l tou, si w te pran l ou mete l deyò. Men m pa t panse tou si Veronica te nan nivo sa, jan w eksplike l la, l ap bat ou, tou sa, l ap manke w dega. Bon, e lakay ou tou, li gentan vin yon mank de respè. Lè m di w sa, li tire kou sou mwen. Mwen gen pitit, li tire kou sou mwen. Li ban m kou, lè m di w sa pitanm. Oh, pou mwen, mwen menm, mwen menm, m pa gen mari m pa gen pèsonn. Pou m ap ede yon moun pou moun nan vini pou l tire kou sou mwen. E mwen pou toujou bagay sa ap fè m mal, m pa dòmi leswa. Epi frè m pa konprann anyen, frè m di se imanite m pa gen lakay mwen. Moun pa konn jan m ap viv nan ti tèt kay sa mari m mouri kite pou mwen an. Oh Jezi. Mezanmi, granmoun pa kriye devan timoun. Nan m ale, m ale m pa kapab mwen kòmanse wè tansyon ap touye m isi. Tansyon k ap touye m. Tansyon k ap fini avè m isi. Men ok, madam Selena m ap fè yon jan pou nou. E ou menm gran fanm, lè w t al pote Joe plent pou mwen an, pou Joe te ka vin bat mwen nan ti tèt kay mwen an? Ki, mwen menm madam? Mwen pote plent pou ou? Joe di m kisa k te pase pandan jou yo la, mwen senpleman rakonte l sa k te pase an, de sa, de sa m te, ki te rive m ansanm avèk madam Kimberly an. Tant li rizyèz. Bon madam, kisa, kisa Joe di w la? Oh, m tande Joe di konsa ke ou di l konsa ou m mete w deyò nan lapli ankò. E pa t gen lapli jou an. Men madam, ou te mete m deyò vre, m pa bay manti. Hum. E taye m santi m ta taye w la menm jan w ap taye gazon yo la wi. Avèk manchèt sa la m ta koupe tèt ou ansanm avèk. Konnen se moun mwen ye. Ou deja fè frè m deja sape, ap sape otorite m nan kay lan, epi aprè sa w al pot Jerry plent pou mwen. Kounye a la w ap rive anba a nan mache a, w ap fè tout moun konnen m pa bon moun. Ou prale nan klèb mwen, kote m ap fonksyone, kote m gen baz zanmi m yo, ou pral di yo m pa bon moun. Sa vle di se manti pou m te bay, pou m te di ou pa t mete m deyò? Sòt sa moun nan te bezwen konnen sa k t ap pase anndan ti tèt kay la. Men si l mande m, se pou m te Si l mande w kisa? Anyen, tout bagay va byen. Èske w mouri? Ou pa mouri. Se lè w mouri a konnen gon bagay nan kay la. An atandan ke w pa mouri, m pa bezwen moun konnen sa k ap pase anndan ti tèt kay mwen an. Tande byen sa m di w lan? Wi, madanm. La pwochèn fwa, pa zòtèy m ap rache w. On zòtèy, de zòtèy, twa zòtèy, kat zòtèy, senk zòtèy. Hum! Rache rès bagay yo avèk men w. A men w pou rache l, kòm pinisyon. Epi bese non, kòmanse rache yo a men w. Oh, apa w vide bagay la sou mwen? Padon, madam, m pa m te panse w te deplase. Makak. Si manman m te la, manman m ta wè m ap pran gwosè desepsyon sa a. Gwosè desepsyon sa a. Manman m t ap dechire madam Selena, pliye l an 4 moso. Si m pote kòlè m. Si m pote kòlè m. Epi e menm si m t ap chante yon chante ginen. Kòmsi m pa, kòmsi memwa ayisyen kout. Memwa ayisyen kout anpil. Kòmsi yo pa konnen, se espre yo fè yo, kòmsi yo pa konnen ke lwa yo fè pati de yo. Lwa yo tout kote. Lwa yo se yon antite a yo pou kont yo. Fè m siye bouch mwen atè. Ok. Ayayay, Bondye wè wi. Bondye wè. Bondye wè, Bondye ap pran nòt. Bondye wè. Wè. Bon, m ap vini kanpe ba l lan non. E ban m di w yon bagay, m sòti tande. Si manman m mande w pou mwen, just di m soti tou kou. M ale avè w, di manman m ak ki moun m soti. Ou tande? Bon, mezanmi, m pa konn ak kiyès ou soti. M pa bezwen konnen, ou ka voye je w al gade ak kiyès m ap soti, m konnen sou moun ou ye isi a. Dakò. Oh. Sa w pèdi la? Kòman sa m pèdi la? M pèdi la? M pa rate non. M pa di sa non, men mwen etone. Chita non. Wi, ou bèl wi. M kontan wè w. Mèsi ma chérie, ou menm tou. Mèsi chérie. Men ou konnen w gran fanm pa soti nan lari a nenpòt ki jan, fò w konn sa. Men l ap fè m ri, depi kilè w te konn soti? Oh, menm lè m pa soti souvan, men lè m resi soti, m soti pou tout lè pitit. Bon e mwen k ap mennen w soti w ap di sa? Ah pitit pa fè m wont konsa, oh oh. Ou gen rezon w abiye konsa. Sa k gen la? An palan de sa pitit, m gon bagay pou m di w wi. So, ou vin la, poukisa ou vin la jodi a la? Pou nou ka pale. Pale de kisa? Pale de mwen avè w. M ap tande w wi. Kòman ou rann mwen sèk konsa? Epi kòman ou chita la? Epi nan kay ou konsa w ye menm? Sa w bezwen menm? Ou konn sa m bezwen deja. M bezwen w. Jan m fatige la kounye a w bezwen m menm wi. Ou fatige. Kisa pou m fè? M ta renmen konnen kisa pou m fè pou m gen w, pou m renmen ansanm avè w. Bon, dat nou zanmi cheri, ou gen m ankò? Ou byen manje m? Hein? Di m non. Bon, bon m di w, e baz mwen wi. Ou bezwen gen m. Poukisa ou bezwen gen m ankò? Dave, kòman ou fè mawozo konsa? Sa pa gen pou wè mawozo. M renmen w, m vle w, m vle w pou mennaj mwen. Ou pa konprann toujou tout sa m fè pou wè, pou wè, pou wè ke m renmen w, ou pa janm wè anyen? Jan m aji avè w, jan m pale ansanm avè w. So, pou kounya tankou bagay mennaj lan li pa vrèman nan tèt mwen vrèman. Sa vle di, tankou m plis fokis sou bagay jan m di w la, bagay legliz lan ou. E la m fokis menn. Tankou al renmen avè w. N ap toujou al legliz wi. M pa nan bagay konsa ankò. So, jan nou toujou ladan, so, e baz mwen ye, ann fokis sou lekòl nou, ak karyè nou, pa bay mennaj toutan. Ebyen wi, m ap toujou di w li wi. Tankou, ban m di w yon bagay ma chérie. Chak lè m vin lakay ou, se mwen ki toujou ap ba w bèl ti pawòl, m ap di w konsa, besti, m jwenn yon nèg, m sesi, m sela. Men tankou ou menm ou pa janm di m anyen, sa k pase? E pa m pa di w anyen, bon, m èske m gen sa m pral di w la? Men non, ou sipoze gen yon mennaj. Sa w di a pa manti vrèman, ou konnen manman m pa kite m soti, li pa kite m fè zanmi, donk ap yon ti jan difisil pou m gen mennaj. Manman w pa kite w soti, li pa sesi, li pa sela, sèlman ret nan kay, al lekòl, manje avèk vye granmoun pès ou a. Ebyen sa m ka fè, m ka dezobeyi l? Non, ou sipoze gen yon mennaj, kòmsi k ap ba w lajan. Ebyen, l ap vini, l ap vini. Lè pou m gen mennaj la m ap genyen. L ap vini, l ap vini. E si m ba w youn? Non, fò m renmen moun nan, ou konprann? W ap renmen l. Ebyen, ann ale non. Nou mèt kanpe la, n ap anreta kote n prale a wi. Depi moun ap pale avè w de bagay mennaj, ou toujou prese. Oh, e pa prese, tande, n ap soti pa vre? Lè n ret kanpe ap pale la, kounye a la, n ap anreta. N ap anreta. M pa ka fè jounen an nan lari, ou konn sa. Ou menm ou pa tande non w, Kimberly. Oh, sa non m pa yon swa non m ti frè, ou a non m gen. Ah ah, enben w ap bat mwen. Ann ale gade. Men sa w gen w prese konsa? Ok, m ap tande w fin pale. Enben ann ale non. Ebyen pou te rete. Men e kwè w di w renmen m? Wi, pou zanmi, pou zanmi m renmen w. Non. Ou di yon lòt moun ou renmen m. Ki lòt moun sa? Ou pa t konn sa? Ebyen w ap bay manti, sa vle di y ap bay manti sou ou. W ap eseye di yon bagay ki pa sa. Kòman m ap di yon bagay ki pa sa? Ou di yon moun ke ou renmen m. An pasan, ann kite bagay sa. Kòman ann kite bagay sa? Ann kite bagay sa. Kòman sa ann kite sa? Ann kite pale sa w ap pale a. E de sa mwen vin pale ansanm avè w jodi a la wi. M pa vin pale de lòt bagay la ke de sa. So, jan m di w Landa, m ap plis fokis sou tèt mwen, al legliz. Paske m pale avè w deja man. Deja ke m te ekate m de ou, pou sa pa pede repete. Kòman ekate m de ou? M pa konprann. So m gentan renmen w ke zanmi, m pa ka tankou fason w ap pale a tankou ou vle pou m pran w mennaj. Ou byen konnen bagay sa yo, m poko anvi bagay sa yo menm aktyèlman la m pale avè w. M pa konn kisa pou m fè ankò. Sa vle di tout sa m di w. Ok, kisa m ap fè pou ou? Kisa m ap fè pou ou? M patnè m la ki bezwen mennaj. Si mennaj ou bezwen m ka toujou. Se mwen renmen w, w ap pale pou yon lòt patnè w. Pa vre? Ki pa yon pwoblèm. M pa ka bisto pou ou. Pa voum tande Dave. Se pa tann dal m ap tann pou lamann di syèl tonbe. Sanble nan kaye Bondye ban mwen pa Hey! Vin ba mwen. Vini non, leve, oh, leve, oh, chita. Pèsòn pa lonje ban m nan nesesite. So, kòman manman w fè mouri? Èske se nan bouzen? Èske se nan vòlè? Paske jan de malere tankou nou, oubyen tou la dèyè yon bòs li pa jwenn li, kounya l tonbe sou mari moun, yo pete fyèl li. A ou pa reponn? Oubyen tou m toujou tande yo di konsa lè moun gen besti ou bat youn ou kite lòt la, se kòve w. E menm jan pou moun ki touye manman w lan e kòve l fè tou, li kite w la, li pa touye nou toulède an menm tan. M ap pale avè w, ou pa reponn, gade m non. M pa bezwen tande repons ou, ou mèt kite sa. Epi al mete dlo m al benyen. Pafwa mwen konn vle rele. Pèsòn pa tande vwa mwen. Dlo nan zye m ap koule. Pa jwenn pyès pou lonje. Yo man, m kwè avan m al lòt bò a man. M tèlman prese men fòk mwen diw avan men matant ou frè. Matant mwen? Ah, monchè frankè monchè men. M al kote w jwenn sèvant lan men. Veronica? Ya, men bèl timoun wi apa. Baz, m pap baw manti menn, manzè bèl anpil, bèl timoun, bèl bagay, bèl marabou. Yo! Matant mwen fòkè amò wi menn. Pou m sòti la baz, e nan veye, nan ba anpil dyalòg wi menn. Sezi monchè, oh, ki moun ak veye menn? Imajine w menn gason m ye menn, pou moun ap sere boulon m konsa menn. Tonnè boule m, sèl pa m ki te ka mete m nan pozisyon sa wi frè. Sa koz tout bagay sa pako? Just one? Paske m wè manzè nan dwèt men. Bon yo tout ki konsa menn. Dayè zot gentan bliye papa m. E menm fòkè yo wi baz. Zewo endis wi menn. Demwazèl! Waw men, ou sa w move konsa? Paske m prese. Ou prese, men m tou la m akonpanye w. Madmwazèl, fè ti pale avè m silvouplè. Bon, mesye, èske w konnen m? Ou pa rekonèt mwen epi w ap touche m nan lari an? M ap gade w konsa wi. Enben, gade m, kontinye gade m, se sa w ka fè wi. Pale avè m plis. Ok, m pa, m oblije? M oblije pale avè w? Wi. Bon, mesye, m pa konprann. Ou kanpe m sou wout mwen, ou pa menm rekonèt mwen menm, w ap poze m yon dal kesyon. Èske w wè sans lan? Cheri, m pa bezwen te rekonèt ou pou m kanpe w. Paske yon bèl timoun tankou w, w ap pase la, l ap posib anpil pou m pa ta rele w. Silteplè. Non sa va baz. Ou konn Dan, Dan se damou jan. Monchè la fokis sou mwen men m pa konnen baz. M pa fokis sou bagay fanm aktyèlman la menn. Men aprè monchè vin lakay la baz. M pa ret sou li toujou. Monchè fache wi dol la li menn. A tout m ap pede rele nan telefòn li pa janm pran apèl non papa. Non kounya sa w fè manzè? M pa fè l anyen monchè, m pa fè l anyen. Just m pa sou bagay relasyon menm. Non la e bagay m ap jere bagay legliz mwen menn tankou menn m vle gen yon lòt vi menn. On vi God, nou jou lan God, m ap priye chak jou. Mwen bagay toutan, bagay fanm monchè. Ou poko ri papa. Baz m bezwen manzè pou zanmi m menn, tankou on moun k ap ban m ti konsèy mwen. E sa m bezwen nan moman la baz. Yo, ou konn fòkè menn. Baz mwen menm konsèy m ka ba ou, m panse se pa paske kòmsi ou legliz ki ka fè w pa gen yon relasyon. Donk ou ka toujou, bon okontrè ou ka menm mennen manzè a legliz. Èske w la? Kounye a alèd de sa, ou ka jere relasyon w menn. Moun nan ka toujou avè w, epi ou jere ti relasyon w, ti vi senp ou avè l menn baz. M pè l, m pè l, m pè l, m pè l. Baz, pa gen anyen pou pè nan sa bby. Ou ka fòme relasyon avèk manzè menn. Deja mwen manzè yon moun ki renmen w li ye. Se pa yon fanm ki detaye, se pa yon fanm lari. Baz, Ki pwoblèm menm se mennen vwa bby? Bagay sa m di w jan m pa wè pou sa mwen, bagay sa pa ban mwen la. Depi manzè vle chak jou bagay lakay la nou ansanm pou nou bwè ansanm men sa nou bezwen pou la m pa bezwen li wè m ah konnen konnen moun bagay sa sa pa e m pè m pè m pè m wi peze m m pa santi m Monica bèl ti manman ès vyolèt. Silteplè kisa? M jis ta renmen toujou rewè w ankò men m konnen. Mesye di sa w ap di m nan byen rapid. Wè achte m sot achte yon bagay la m pa vle nan cho kote m prale. Se sa k pi enpòtan. Kòm m wè w yon ti jan prese, èske w pa met nimewo w sou la? M pa gen telefòn mesye. Ou pa gen telefòn? Sa k pase? Non m pa gen. Yon timoun tankou w ka gen pwoblèm telefòn? Yon moun tankou w? Ou pa wè kijan m abiye? Kisa sa vle di? Ou pa wè kijan tèt mwen ye? Bon. M ka fè w kado sa? M te di w m nan bezwen. Kisa w vle menm? Poukisa w ap fè sa w ap fè a la? Oh, mesye, mesye pa fè sa non. Non, oh, m pa pran pou fè anyen, m pa gen pou fè okenn mal non. M pral sou wout mwen ou pa ka ap kanpe m konsa. Non, pouki? Madmwazèl, tanpri, silteplè. E, wè depi w manyen m la ankò m ap rele anmwe pou ou. Poukisa w pral rele anmwe? M ap rele anmwe, m ap rele anmwe pou ou wi. Nan lari a la w pral rele anmwe pou mwen? E si pandan w Y ap pran w tankou yon vòlè. Ou pa ka ap kanpe yon jèn fi konsa. M vòlè w, m vòlè w, m vòlè w. Ou ye wi. M vòlè w, sa k pase? Mande mesye sa sa l genyen avè m la, l anpeche m antre lakay mwen an. Kòman se wi m rekonèt li. Misye zanmi w li ye? Djo, m pa ka konprann mesye an. Mesye an kanpe m sou wout mwen. L ap di m yon dal pawòl. Mwen di l non m pa gen telefòn, oh l bezwen ofri m telefòn eksetera. Kounye a nan cho l bezwen mete m avèk madam Selena la wi. Yon timoun tankou w, avè m pa ka. Ban m di w, sa k pase w? Kisa w genyen? M jis renmen fanm lan menn. Ou renmen l? Yeah man. Èske li di w li renmen w li menm? Li pa bezwen di m sa, pi devan ou pa janm konnen. Oh, chanpyon lage pye w frè m. Kòman lage pye m lan? Lage chanpyon, ah m di w lage baz. Kòman lage pye m lan? M ka fè w lèd wi. E mwen k di w lage pye w, lage pye w menm. Bon, ann ale. Ou fòkè menn, sa vle di e gwo ou pè, e pat janm limen ou pè menn. Bon mwen m panse manzè menm ou te ka tou fè ti wout ou avèl baz. Epi menm li menm tou ka baw ti konsèy ou gen bezwen yo menn, otomatikman nou fè vi nou. Ya pou m vini sou dosye Veronica a menn, yo m pap baw manti baz. M pa janm ka jwenn manzè non menm. Sak fè sa, ou konnen li tèlman ap fè travay, li tèlman okipe, e sa vin rann m vin pa gen, m vin pa gen tan menm kòmsi pou m sène l, pou m pale avè l menm. E m pap baw manti baz yo, m santi m fèb wi menn lè m bò kot manzè. Fòk tou wè manzè pa nan stil ou tou menn. Fason li nan kay la tankou yon timoun ki mare menn nan yon sans menn. Epi tou valè bèl timoun m konnen yo ki nan box ou menn. Bèl timoun byen anfòm ki byen edike menn. Epi lè sa sèlman wap wè menn. M pa konnen pase menm pi mal ke ou m pa ka di w anyen nan bagay sa menm. E chwa w granmoun fè sa w vle. Men atansyon, timoun sa yo se nan deyò konsa vin kay moun ta pa. E pyèj yo ye. Monchè ou vle gen rezon vre wi papa. Sa m ka di menn, mwen se yon bèl timoun li ye, e m konnen ou son nèg ki renmen bwè ti alkòl ou. Kite manzè la, papa lè w fin bwè ti alkòl ou, w al nan chanm li andeyò a, fè yon ti bagay ansanm avè l kanmenm. Paske m pa ka kouri di w al fè yon relasyon ansanm avè l menn. Ou pa konn may li. Pafwa ou gen may restavèk vre. Wi, oblije. Ban m di w, sa k sot pase talè a la? Mesye, m pa konnen, m pa rekonèt mesye ni an pent ni an penti. Li annik kanpe m nan wout mwen, l ap di m yon dal pawòl m pa menm konprann, sans, epi met sou li, li bezwen agrese m met sou li. Bon, sa k pase nèg sa yo konsa menm? Misye pa gentan fè w mal? Yon jènjan. Yon jènjan, men mèsi paske w gentan vini. Bon, erezman m te rive a tan, paske m pa konnen kisa misye ta pral fè menm. Men w te la. Ankò yon fwa. Dieu merci. Apre sa tout bagay anfòm? Ah ok. Apwoch. M santi m an sekirite. Ok. Bon, ki pa yon pwoblèm paske m panse aprè tou m la pou sa. M te kòmanse e m ap fini. Bon, de tout fason, wè si m pa la nan 5 minit, nan 5 minit si m pa rive kot Madam Selena, m ap mouri. Ah, Madam Selena. Nan sans pwòp lan. Nan sans pwòp lan, m ap mouri. Ok. Se pa. Ya, mwen menm tou cheri. Men, eh, seryezman, sa w fè la, nan zòn? Nan zòn nan? Eh. Toujou la. Ok. Mezanmi li lè li tan pou n aprann lonje men nou bay sila ki pa genyen. Lavi sa twò enpòtan pou n Antre nan lakou a, mwen mande si pa gen kannou nan lakou a. Mande si pa gen kannou nan lakou a. Mwen antre nan lakou a. Oh oh. Enben, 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 kote w prale a ou fin rive? Ki mizik lwa, eh, m ap pale avè w jèn fi, vire kò w. Ki mizik lwa sa w ap chante anndan ti tèt kay mwen an? Se pa yon mizik lwa li ye non. Ki mizik li ye? Mizik chanpwèl? Oh! M pa t panse w te la. Si w te la, m pa t ap chante. Ah bon! Lè m la ou pa ka rele lwa yo, men lè m pa la ou rele ginon yo. E pa sa m di non, si m panse ke sa te ka deranje w, se paske m te panse ke m te poukont mwen nan kay lan, se sa k fè m t ap chante. Eskize m. Dènye fwa pou m tande bouch ou ap fredone e menm chante, bon menm nan panse w, imajinasyon w wi, Ou ta gen jan de mizik sa yo ladann m ap pran w m refout ou deyò ankò nan kay mwen. Lè w wè nou pòv konsa, lè w wè nou mal nan eta sa, nou p ap nou p ap apwoche pi pre Bondye non. Nou p ap sèvi Bondye non, n ap rete la, w ap rete la kote w ye a. Omwen si w t ap si w t ap sèvi ginen, ou ta sèvi yon bon ginen non. Se malfektè w ye, chanpwèl ou ye. E malfektè w ye. Omwen si omwen si w t on fran ginen, ou t on moun ki ta sèvi bon ginen an non. E chan e malfektè w ye, wè pye w toujou atè, ou toujou sal, ou toujou pa benyen. Men kounye a anndan gran lam de kay mwen an, W ap chante mizik lwa w yo. W ap rele lwa yo pou yo touye mwen. Kò ou pa ka touye m fizik, w ap touye m mistikman. M ap pale avè w, ou pa reponn. Di, ale non, ale. Di m sa m anvi tande a, di m li, di m li, di m li. Wi, m p ap, m p ap, m p ap chante ankò. Dènye fwa. Fwote bouch ou atè non pou di sa. Fwote bouch ou atè pou di ou pap janm chante mizik lwa anndan ti tèt kay mwen an. M poko pase mòd non madam. Gade tete. Fwote bouch ou atè. Pa janm pèmèt chante vye bagay ginen yo. Epi leve. Di e Jezi k Bondye. E Jezi k Bondye. Jezi k Bondye. E Jezi k Bondye. E pitit Bondye m ye. Pitit Bondye m ye. Epi fou anba. Akak. M poko fin siye non la. Fou anba. Al konfese. Lè yo nan dyab konsa. Tank yo pòv. Oh mèsi Jezi ou fè m vini atan anvan maji a pase. Avan yo banm kout poud nan kay la mèsi Jezi ou fèm vini atan. Gon fòs ki tap dim rete gon fòs ki tap dim antre lakay mwen. Oh alelouya m fatige m fatige m fatige. Ou pa ka ou pa ka jwenn lapè lakay ou, ou pa ka jwenn lapè lakay ou. Fatige! Joe? Veronica, kòman w ye? Ou anfòm? Wi, m panse sa. E ou? M t ap kouri vin ouvri pou ou si m te wè w. Non, men pa enkyete w paske m te jwenn baryè a tou ouvè, m panse ke, bon, m antre kanmenm. Ou vin kot Madam Selena? Wi, èske Madam Selena la? Non, Madam Selena ansanm avèk tout Kimberley pa la. Oh. Madam Selena al travay, Kimberley al nan klib bonè. Ah, ok, ok, ok. M konprann. Wi, Madam Selena pral travay vre. Apre sa menm, Veronica, kòman w ye? Èske tout bagay anfòm pou ou? M kontan wè w. Bon, m kontan wè w plis toujou. Ou ka bon kalen? E gen yon bagay dènye fwa m pa t gentan di w. Sa l ye? M pa konn si w remake ke mwen, ou mete m nan plis soufrans. Se vre w te vle ede m men kote w mete m nan vrèman pa bon. Ou di nan plis soufrans, kòman? Ou konnen ke manman m mouri e ou te la lè tout bagay te fèt. Men, m pa t menm gentan, m pa menm gentan kriye pou lanmò manman m. M pa menm gentan kite tan pase pou tout soufrans sa ale. Se a menm doulè sa m vin nan kay sa. E yo ap anplifye doulè sa pou mwen. Chak jou, chak jou, Bondye mete, chak m leve m di ok jodi an m ap fè ansòt pou mwen ba yo tout sa yo bezwen, fè bon manje pou yo, fè tout travay mwen pou Madam Selena trete m byen menm yon fwa. Ok, m konprann ou wi. Donk sa vle di si m byen konprann se ke w ap soufri anpil la? Ou pa alèz nan kay la? M te di w sa dènye fwa lè m te pran valiz mwen m te di w pou mennen m ale. Ou pa t kwè m. Pa di m pa kwè w. M te pwomèt ou ke ap rive yon moman ke tout bagay ap mache. Pou lenstan, sa ka gen dwa rive ke bagay yo pa anfòm. M panse ke au fil du temps, m panse tout bagay prale mye. Paske m gen pou m pale avèk madam Selena sou sa, m gen pou m chita avè l menm sou sa, pou m pale l kisa k ap pase nan kay la, kòman l ap trete w pou sa, paske m ap fè l konnen ke ou di m sa. Non, pa enkyete w. Non, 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 pa fè sa non. Pa fè sa. Joe, Joe, tanpri, tanpri, tanpri. Mezanmi, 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 mezanmi. Ban m di w, e sa w panse si nou fè yon, si nou ta fè yon soti? Alò, si sa p ap deranje w, paske m santi m on ti jan kwense. Okontrè, sa t ap fè m plezi kite kay sa. Men pwoblèm nan se, Madam Selena, èske l ap kite m kite kay la? Bon, m panse pou madam. Joe. Oh! Maestro chanpyon. Gen la. Gen la. A bon nan kay la menn. M pa wè w non menn. La wi baz, nou poze. Fò n pale. Ah men si n ap pale ann pale menn. Kòman w pase? M pa konnen non. Dènye jou sa yo baz. Se Epi Joe la ou m ta kwaze w, ou pa janm ban m bri non baz. Epi papa m souvan la wi menn. M souvan la men m pa janm kontre avè w e jodi a la m wè m gen chans m kwaze avè w. Frè m ap di w sa, m pa vin la lontan non menn. M vin la, lè pa m ap kite anba menn. Ok. E m tou li tou lage m la frè. Monchè, ann kite kantik ann pran priyè baz. Kòman papa w ye menn? Ah wap trip sou mwen monchè Joe. Oh kòman m trip sou ou? Mwen m panse papa w wi. Okontrè papa m plis tolere w ke mwen. Bon bagay sa konn banm pwoblèm. E pa le fè ke se ou menm non, men paske avèk moun deyò li plis close ke mwen menm ki pitit li menm. Sa konn banm pwoblèm baz. Monchè, m pral di w yon bagay la. Jodi a m ap di w sa. Ki pwoblèm ou konnen papa w gen avè w an reyalite? Misye pa rayi w non menn. Men, tankou misye santi w yon ti jan dezòd, tankou ou s on nèg ki immature. Sa m pral di w la pa kòmsi pou m blaze w non menn. Oubyen e pa kòmsi papa w ap blaze w tou non. Men, misye tankou vle w depase limit menn. Li bezwen tankou gen de seri de bagay fò w ka jere yo. Li pa vle kòmsi pou w ap fè dezòd ladan yo, e kòmsi anyen pa anyen pou ou. E pwoblèm sa misye gen sèlman avè w. Men misye renmen w anpil menn. Epi papa w pa t ap janm ka rayi w menn. E li p ap janm bay lòt moun plis enpòtans pase w paske w deja pitit li menn. Ou pa konprann. Donk, misye ansanm avè m, nou ka di nou close. Poukisa? Se paske m s on nèg depi lontan w konnen m toujou gen prensip mwen. Sa vle di m pa gen prensip? Se pa sa m di w. M pa janm konnen m fè yon bagay kòmsi pou m al deranje misye non menn. Men misye toujou ap chache tout ti detay wi baz, pou l met sou do m wi menn. Men se sa menn. E pitit li w ye. Li vle pou bon menn. Nan je l, nan je sosyete a menn. Di m kijan pou m te bon ankò. Bon, m panse nan tout sans menn. Ou konn sa w fè deja. M oblije tounen sou tout sa w te konn fè deja yo. M konnen ke w ap fè efò pou bon menn. Ou toujou ap fè an sòt ke ou fè misye plezi menn. Men ou konnen kòman granmoun ye menn. E pa kòmsi w annik fè yon bagay jodi a la w panse l ap bon pou li menn. Nèg la l ap swiv ou menn. Kontinye chanpyon. Yo, yon bagay ki enpòtan menn. Sa l ye la frè? Kote w konn e Veronica menn? M wè w t ap pale avè l deyò a talè a. Monchè, se pa Veronica sa menm. Eskize wi. Nou pa bwè anyen? Non. Nou pa pran anyen. Yo, fò n fin pale. Enben ale non baz. M ap fin jere yon bagay anlè a menn. W ap tou ale? Talè m prale baz. Enben pa gen pwoblèm. Pa ban m bri. Ok. Non, t'inquiète. M deranje nou? Non, ban m yon vè dlo silvouplè, avan m ale. Veronica! Wi? Rad sa e pou ou tap koud li dat sa? Fini m pale w! Bibi, si mwen mande ki bò m te ye maten, se ansanm avè w m te ye tande. Avè m mwen menm? Kot sa w pa ka di a? Kounye a ki zak ou sot regle la? A anyen, jis di sa m di w di an. W ap fè l oubyen w pa fè l? Fò w ta peye m avan. W ap fè m chantaj kounye a? W ap fè m chantaj, mwen konn kote m pral pran w. Ok. Ou wè depi w pa di sa m tou di an, m ap di manman m konsa, se ou k t ap bwè babankou a avan l. A w leve w ale? Mezanmi! Mezanmi, mezanmi, mezanmi! Wi, madam. Madam Selena pral tiye m, madam Selena pral tiye m, madam Selena pral tiye m, madam Selena pral tiye m. Ey! Dat m ba w pase yon rad Veronica, m pa oblije toutan nan pale anpil, nan pale anpil avè w non. Ban m rad la, kot rad la? On kouto dèyè w, ou met on kouto dèyè w pou touye mwen? Ou mèt ale m ap pote l pou ou. Enben kay sa e kay ou. Ban m rad mwen! Oh, kòman w chifonnen rad sa konsa? Dat sa kisa w t ap fè la a? M potko fin repase l devan an. M pa konn kòman sa fè pase. Mwen te, mwen kite fè a repase a chita. M pa konn kòm kiyès ni kòman l fè kouche sou ba. Pwom, se, se m e vre madam, madam Selena, m pa mete l sou rad lan. M pa ka konprann kòman sa fè rive. Madam Selena, e pa fòt mwen. Rad sa e nan vant ozanchè wi m t achte l. Rad sa menm tè fanmi w gran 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 grann ou rad sa ka achte l wi. Ou pran ou pran rad mwen an. Ou pran rad mwen an. M ap fè w manje rès rad la. M ap fè w manje rès rad la. Wè. Bon m boule rad la. Ban m wè si m al boule w tou. M al boule w tou. Ban m konekte l. Ban m konekte l. A pa l ale. Vin jwenn mwen! Veronica! Vin jwenn mwen! Ou konnen m vrèman etone paske se pou la premyè fwa anfèt ou resi chita ap pale avè m. Premye fwa m aksepte oubyen premye fwa m chita ap pale avè w? Bon, kanmenm, paske pou mwen yon bagay ki pa fèt volontèman, li pa fèt. Madam Selena pa la youn, Kimberly pa la 2, epi m fin fè tout travay mwen. Ok. E, ou konn yon bagay kòmsi m santi m ta renmen tou? Paske m panse ou ka remake m se youn nan moun nan kay lan ki trete w mye. Ok, ki pa janm gen pwoblèm avè w nan okenn sans. Donk, m ta renmen lè n nan kay lan pou n alèz ansanm, alèz, pou n pa gen okenn pwoblèm, okenn sekrè. Ou konnen sa enposib. Non, pou mwen, m p ap di l enposib. Kanmenm nou ka eseye. Nan kay madanm nan? Non, sa konnen k pase. M pa vle kòmsi fason tout moun ap peze w yo, donk fòk ou gen yon moun k ap la pou ou, k ap la kòm yon sipò. Donk m ta renmen se mwen menm, m ta renmen alèz avè w, m ta renmen se yon moun ki laj. Ok? Donk, ok, kisa w t ap ede m fè la? E sèlman sa w ap ede m fè? Lè m gon gen gwo sak m ap pote la, poukisa w pa di w ap ede m pote yo? Non, m ap ede w fè l tou. Ramase fatra yo tou. San pwoblèm. Okontrè menm lago si w vle n ap fè. Imajine mwen menm avè w nan lakou madam Selena pa la, epi n ap fè lago. Yeah, otomatik. Imajine sèn nan la. Men sa se yon rèv. Sa p ap rive. Nan ki kay? Bon, se yon jou kou jodi a l ap, sa ap rive kanmenm. M pa pase lavi timoun non, ou konn sa? Tankou jwe avèk timoun eksetera. Lago w di an la m pa t konn fè. Donk, m panse yon jou kanmenm w ap aprann. Lago pa yon bagay ki si difisil non. W ap kouri dèyè l. Pa gen pwoblèm. Ok. Talè, ban m yon ti lè. Ou pa gen telefòn sou ou? Non. Pou m konnen si madam Selena pral vin la, pou l pa vin bare m la, kote nou chita devan lakay li an la, kounya la n ap pale. Men n ap evite, nou chak ap fè yon bò. Al anvan, m ap leve apre. Ok. Sa w fè la? Ou vin dèyè m pou n soti an? Ou ka al jwenn madam Kimberly pou mwen. Ey, m pale w. Ou di madam Kimberly, sa k pase? Poukisa, poukisa, poukisa tout jalouzi sa? M pa, non, en en. Madam Kimberly, m sonje dezyèm jou m vin la, madam Kimberly di m pou m pa pwoche w, pou m pa pale avè w, se pou l ou ye. Mwen menm m gentan konprann ke gon bagay antre ou menm avè l. Pa vre? Bon, sa se sa ke ou devine. Men e si m di w e pa sa? M pa konnen. E si m fè w konprann se ou li ye pa li? M pa konprann. Ok, mwen konprann. E m panse ke nan jou k ap vini yo, m gen pou m rele madam Selena epi pou nou planifye e ti soti ke nou te di n ap fè a, yon fason pou ka eseye detann nou epi pou pase yon bon jounen. M panse sa esansyèl pou ou e ke m ap fè tout sa k posib pou jounen an agreyab. Sa va? Ki lè n ap soti an? M ap fè w konnen byento. Ou di e ka mwen menm m pa konprann. N ap gentan pale sou sa, mèt la. Silvouplè. Ok? Demwazèl sa vrèman raple m yon moun. Kwè sa m panse a se sa l ta ye vrèman. M pa vle kwè bagay sa. Men m fè anpil tan Okay. Kwè se ta vre. Se yon erè de jenès sa ka mennen nou la. M pa vle kwè bagay sa. Men l tèlman sanble Wiz. Si Selena konn bagay sa, m mouri. Si bagay sa ta vre, m mouri. Veronica? Mesye Figaro. M remake ke w pale byen pou yon moun nan sitiyasyon w. Manman m goumen anpil pou mwen. Li pa t ka ban m bèl rad oubyen yon kabann pou m dòmi, oswa bon manje. Li ban m manje sèlman lè l kapab. Men kanta pou edikasyon an, li goumen pou l ban mwen. Li pliye l an 10, li sakrifye l. Donk, gras a li e Bondye, mwen fini lekòl klasik mwen. C'est une bénédiction. Men w kòmanse aprann yon bagay deja? A, sa te resi twòp pou manman m. Li deja ap met manje nan asyèt mwen chak li kapab. Men fakite leta se jwe bòlèt, tann fich ou. Toujou gon tire, toujou gon grèv etidyan oubyen pwofesè, toujou gon gaz k ap bay. Se pou tout etidyan sa w ap di m nan la a. Omwen si w te eseye ale, ou t ap gen yon zam nan men w pou goumen ak lavi a. Fakilte leta avèk prive pa menm, yo pa jwenn menm tretman. Se de inivè diferan. Epitou, nan chèche goumen ak lavi nan move kondisyon, m ka pèdi l. Tu es mature pour ton âge. Lavi oblije m sa. M pa t gen lechwa. E kisa w te vle aprann? E ou menm la rèn Elizabeth sa? E pa dat map chèche w, m fè wonn tout ri fo fay kay la, map chèche w m pa ka wè w. E pa dat ou pran w bale pou w al bale, epi w poko janm fin bale toujou, kisa w ap regle la? Se mwen ki te mande l pou l kanpe ak travay li. Ban m di w on ti pawòl frè m. E pa paske w fè tifi sa rantre nan kay la la pou l panse ke tout bagay pèmi. Ok! Fò w konprann ke Premyèman, se paske ou frè m ki fè m oblije, se gran frè m ou ye, m oblije mete m jan ke w vle a. Men ou pa nan kabinè w lan la non pou w ap distrè anplwaye m yo. Fi a chaje bagay pou l fè anndan kay la la, ti tèt veso m yo la, plen mouch. E pa dat li gen bon bale nan men l la. Veronica mete w anba al lave veso yo ban mwen. Très bien petite sœur. Na gentan fin pale. Vin jwenn mwen ou menm. Vin jwenn mwen. Men m pral lave veso yo wi. Vin jwenn mwen m di w! Madam. Vin jwenn mwen. Bon mezanmi madam ki. Silans! Ban m di w yon ti pawòl. Se pa paske w wè frè m nan fè w retounen anndan kay sa a pou panse ke kay sa a e kay manman a papa w te mouri kite pou w ye non. M ka fout ou deyò la si w konn se lè y ap fout chen deyò legliz lè l pete wi. Tande byen sa m di w la. Ou kòmanse vin frekan. Pou kite veso men pou kite travay men w ap chèche ran, w ap chèche relasyon. Lè w wè nou pòv konsa, nou nan eta endeplorab konsa, tank nou sou moun, mò sou moun w ap mouri. Fè rapid al fout lave veso an ban mwen. Epi kòm fout pinisyon, twalèt la pou al foubi ban mwen. Ou tande sa m di w la a? M te toujou konn foubi l wi madam. Al refoubi l ankò! Refoubi l! Fè m wè l blan si nou wè m ap pase tèt ou ladan l. Ti makak, ou gen foli pale a moun wouj, ou tou nwè a. Grimas, zoban, lamèg zo, sa latè pa pwodui. Bezwen ran. Hum. Hum. Kisa w jwenn sou Veronica? Bon, nòmalman, m pa wè kisa m pral jwenn sou Veronica non. Pou mwen, se yon senp moun k ap travay nan kay la paske non sèlman m pa jwenn okazyon pou m pale avè l, li pa ban m tan. E anplis, lè m poze l kesyon, li pa yon moun kòmsi ki renmen pale de vi l tou. Donk, li vrèman difisil pou m ta jwenn enfòmasyon sou li la. Ou initil menm nan sa. Kot sa m mande w la, ou pa ka jwenn? Kot enfòmasyon m mande w la? Prouve-moi que tu es mon fils. M panse yon lè w ap gen pou fè m konfyans. Ok? Yon lè tou w ap ka konte sou mwen. Èske se sa paran m fè m ap peye? Chak jou leve m a moto m a cheve, m fin san valè ak mizè m makiye. Jamè jwenn yon zepòl pou m apiye. Kòmsi lavi m panche sou danje, fò m chèche nan fatra pou m jwenn manje. Èske se ak soufrans mwen angaje? O Bondye, sa m fè m ap peye. Si menm pwòp fanmi mwen sòti pou l fè m ènmi, chak paj nan lavi mwen se istwa trajedi. Kòmsi lavi m panche sou danje, fò m chèche nan fatra pou m jwenn manje. Èske se ak soufrans mwen angaje? O Bondye, sa m fè m ap peye. Lavi m s on Non e pa vre, e pa lakay mwen wap antre konsa. Non. A e nan jaden oubyen nan gran simetyè kot papa w ye a, e la wap antre, e pa lakay pa m nan. Kimberly! Pa bliye m te di w on fini, de fini, sa egal fini 2 pwen zewo. Kote w te ye depi yè swa w pa rantre a Kimberly? Ti baz, kòman w ye? Ah, m la, m la, m la, mwen lage m. Ase, dènye moman la, m ta avè w la, fè kòlè sou mwen. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ya, ban m di w, e, sa w panse si n ta wè jodi a? Shit. Si n ta wè nan ti mòn nan ankò menm, m bezwen w baz. Ah, pa panse bagay legliz m ap pale avè w. Jòs anvi wè w, m anvi tou, m anvi pale asman avè w. Ok, vin kote m, vin kote m. M ap tann ou. Ok. Kounya la vin di m ki kote w te ye la Kimberly. Kimberly wi m di w ki kote w te ye. Vin di m ki kote w te ye Kimberly. Ki fòt wi. Ki kote w te ye. Kisa w ap regle la. Manmi men tande pou sa w pa tande m. Kisa Ki kote w te ye Kimberly? Telefòn mwen te dechaje m kite mesaj pou ou wi. Ah Sa vle di la e touye nou benyen touye m nan ti tèt kay sa? Ni ou menm, ni Veronica, nou tou lè de a. E de malpwòpte nou ye. Kounya la pou di m konsa w te kite mesaj ki pou telefòn nan m ap fè pa ba w okenn mesaj la? Telefòn nan te dechaje. E pou kite mesaj? Kounya la, ou kounya la, ou vin kamèz, ou vin kamèz kounya, ou vin kamèz kounya, ou vin kamèz kounya. Pa konn sa pou grimas la fèm non tout lasent jounen lap pede relem nan telefòn anmerde mwen m gentan bay misye vag deja mwen menm pa ka fè chyen dèyè moun ankò non mwen tout lasent jounen legliz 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 dayè te dim konsa m bezwen al legliz. Gentan konnen ke w ta pral kite m. Te gentan konnen. Kote men mawozo wap kite. Kot m vin pran ansanm avèw la wi. M te gentan konnen ke w ta pral kite m. Antouka. De menm wi. Men mwen de. Bon, m rele w. Bon, e baz mwen ye kanmenm menm si n fache fò n toujou pale. Pa gen anpil bagay m pral di w non. Konnen, m ta fè yon sòti ansanm avè w, ti sòti tou kou zanmi an, pa antre non, te zanmi. M wè w vini tou fache, pandan m ap fè ti womans depi tan kounye a avè w. W ap fè ti. Jan nou fè ti womans tou, jan w t ap kouri dèyè m. Tande, jan w t ap kouri dèyè m. Touye w bezwen touye m isi a. E touye w bezwen touye m wi. Touye w bezwen touye m wi. Mezanmi timoun yo sòti pou yo touye m nan kay la. Ou fè timoun nan pa fè santiman li. Mezanmi m pa kapab ankò. Mezanmi Kimberly! Men m pa ka respire non. Vin pran yon ti dlo pou mwen map mouri. Mezanmi vin pran yon ti dlo pou mwen. Madam Selena? Sa w gen la? Ou gen medikaman ou konn pran, ou gen dlo? Madmwazèl Kimberly! Kisa pou m fè pran dlo pou ou? Se pou dlo sa ye? Bon, ede w leve, ban m ede w leve. Ou ban m pèmisyon pou m chita? Eseye pran ti dlo madam Selena silvouplè. Gade, gade. Men pa, m pa pran, m pa met pwazon ladan se la mwen wè l. Pran li madam Selena. Ou pa gen, madam, madmwazèl Kimberly! Y ap touye m. Y ap touye m. Woy! M pa bon. Y ap touye m. Mezanmi. Sa pou m fè pou ou la? Pou m fè te pou ou? Madam, mezanmi, je vous en prie, di m sa pou m fè. Samdi n ap sòti tande. Samdi? Sòti. Bon nou prale. N ap sòti. Kote w vle ale? Kote w vle ale? Kiyès ki ba w ide sa? Chwazi yon ide, chwazi yon ide. Chwazi yon ide, chwazi yon ide. Kiyès ki ba ou l? M chwazi yon ide pou m, tankou, leswa lè m dòmi m panse tankou m ap pede reve w, e m fè m mal nan dòmi, tankou, m ta fè yon sòti. M fè yon sòti. Ou pa di m sa n ap fè. Kòman kisa n ap fè a? Sòti an, n ap sòti. Dave, pa vin pase m nan tenten la non Dave. Ou tande sa m di w lan? Pa vin pase m nan tenten. Paske ou wè kote m ye la m gentan pran plas mwen. M pran limit mwen. Pa vin pase m nan tenten la. Ou tande sa m di w lan? Kote w wè m gentan ret nan mwen menm la, m ret nan mwen nèt. E baz mwen ou ye. E baz Sèl ou m genyen kòm baz. Apre sa, pou w ap vin fè m fè tenten, pou w ap vin fè m fè grimas, m pa nan bagay konsa non. Ya, jan m di w lan samdi, samdi, n ap sòti. Samdi. Kibò w ap mennen m? W ap mennen m pito. Kòman m ap mennen w lan? Ou konn lari a. Bon, ou envite m sòti. Ki bagay mawozo sa m rayi ansanm avè w la? Ou envite m sòti epi w di e mwen k pou chwazi. Kòmsi e mwen k pou chwazi kote wi. M ap mennen w. Sa pa yon pwoblèm. Mwen menm k ap mennen w sòti oswa ou menm k ap mennen m sòti? Nou de k ap sòti ma konnen. Nou de a k ap sòti? Kiyès k ap mennen m sòti? E pa ou ki envite m sòti la? Ok. M ap mennen w sòti. Kibò w ap mennen m? M pral panse. Ou pral panse? Se sa. M te kontan wè w. M te kontan wè w tou wi. Te gentan konnen. Ay pou m fè son sa menm. M te gentan konnen. Se o. Je te cherchais, sale vermine à queue. Di pa w la rèn. Sa w di la? Anyen non. M wè w ap pran pòz okipe manman m, chèche pran plas mwen. M tou di w ke se yon bagay ki enposib. Se travay mwen m ap fè la. Sa w ta sipoze ap fè. M pa vin pran plas pèsòn. Arriviste, à qui tu oses répondre ainsi, petite garce? Lè w al kite kay w lan pa t aprann ou pou respekte moun ki siperyè a ou? Tu penses sérieusement que je n'ai reçu aucune éducation? Et je vais continuer à te laisser m'insulter et insulter ma mère? Tu n'es qu'un déchet. Je t'insulte comme je le veux. Avec ton haleine nauséabonde, il ne reste plus aucun insecte dans cette maison. Arrête de polluer l'air. Donc ferme ta bouche. Lè w al kite kay w la se anndan kanivo l te fè w donk ou ta sipoze abitye a sa ki pi rèd ke sa. Kòm w an pàn de fransè, m ap fè w konnen ke djawo lan p ap rive sou mwen. Ton père a laissé ta pute de mère et toi quand il était assez intelligent pour devenir l'ordure puante que tu étais. Ton père, lui, a gaspillé son spermatozoïde en engendrant une vipère stupide, sans aucune pudeur ni amour-propre. Tu me fais pitié. Hey, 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 hey! Qu'est-ce qui se passe ici, hein? M ap fè manman m fout ou deyò isi a. Kouz, qu'est-ce qu'il y a? Pas de problème? Je ne la supporte plus! Je sais, je sais. Ok. Allons-y. Oups, tu m'as loupé. Alo Wi Joe. Bonswa madam Selena, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm pou ou? Bon, ou konnen nou la, n ap fè efò gras a Dye. Wi, madam Selena, m rele w la, se konsènan Veronica. Wi, paske m anvizaje pou m ta fè yon ti soti avè li. M panse vandredi si Dye ve. Oh Joe, m pa byen, m pa bon ditou la. Okontrè, se Veronica k ap ede m nan kay lan la. M pa kwè sòti sa ap posib. E aprè lanmò manman li, li vrèman pa gen moun. M te panse ke li nesesè pou m te ka fè yon ti soti ansanm avè l. Yon fason pou l detann li e pou l etire anpe strès. Bon wi, m konnen sou responsablite w li ye, e sa k fè m rele w anvan pou m mande w èske l posib pou m te ka fè ti soti ansanm avè li. Wi, vandredi si Dye ve wi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Fè m konnen, m ap tann repons ou epi pou mwen menm pou m ka konn sa m fè. Wi, wi, vandredi. Enben oke madanm, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap tann apèl ou. Mèsi. Ooh mezanmi gade janm pa byen la mezanmi depi yè Kimberly fèm fè kòlè Kimberly pa okipem nan kay la kounya se vye Veronica wi li menm kap pran swenm la men kounya men Joe dil bezwenm ooh lè w fè pitit humm yo di pitit e byen pòv malere e pa vre non e pa vre. Humm. Erezman manman w pa la pou l wè nan ki eta w vin ye. J'ai honte que tu sois mon fils. Ou pa gen okenn anbisyon. Ou pa vle aprann anyen ni vin travay avè m nan kabinè a. Se gaspiye lajan m nan bwè, fimen, epi w toujou gen yon pwogram pou w ale. M regrèt manman m pa la pou l wè nan ki fason w ap trete m jodi a la. Ne me réponds pas avec arrogance. Je te parle! Vini lè m ap pale avè w. Bibi, je n'ai pas fini! Ti frekan! Se pa tann dat m ap tann pou lamann di syèl tonbe. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Pa gon jou k pase pou m pa al mande charite. Pèsòn pa lonje ban m e m nan nesesite. Mwen la, m ap gade sa k ap desann, k ap monte. Pa gen okenn chanjman k pote. Gad jan la gen bon ti van. Ban m di w non. Pa rete lwen m non. Fè yon jan pou wè si w te kapab al pran yon ti dlo pou mwen pou m bwè, silvouplè. Paske m tèlman pa santi m byen, m santi tèt mwen ap kapote. M pa bon ditou, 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 ditou. Pa kite m rele w twòp paske ou gentan konnen fi sa yo bay pou Kimberly an li menm. Se li k mete m nan eta m ye la jodi. Mete m pa byen. E pa sèl li menm, nou tout wi n ap brase mwen nan kay la, nou brase mwen, nou brase bil mwen. Jiskaske se on kòlè, de kòlè, twa kòlè. Epi bip ki vin lage m kote w wè m ye an la. Nou tout ki sòti pou n touye m. Donk degaje w kouri al dèyè ti dlo a pou mwen pou m bwè. Epi aprè sa, m pa bezwen w devan m nan la non, pa bouche lè a la, ti respirasyon m ap pran an. Ou mèt kanpe dèyè fenèt lan la. Fòk m gade w dèyè fenèt lan la pou w kanpe. Epi m annik di, fè pou poulòp. E travay yo, madanm? Travay yo pa mwen ki ba w fè yo. Se mwen ki ba w fè yo, kounya m di w yon lòt bagay pou fè. Ou pa ka kounya w ap vin di m, e pa, e pa, e pa e sa k fè, e pa e sa k fè m, nou meye touye m nan wi. Ou pa bezwen fè kòlè madanm, m ap fè sa. M pral dèyè dlo a pou ou. Yo benyen touye mwen. Genlè konnen menm ke yo touye mwen, y ap ka pran kay sa. Yo p ap ka pran kay la. Yo p ap kapab. Nan rime. Oh Jezi. E sa fè mwen di Bondye mèsi anpil paske menm lè m ap mouri, kanta pou m pa ta pale a, bagay sa yo, y ap mouri anvan m olye m bèbè. Paske m ap pale nan tèt yo jiskaske m fè yo tout soud nan kay la. Menm lè m pale kounye a m wè dèyè kou a ap fè m mal men pa enkyete w n ap pale. E bouch sèlman wi m gen, bouch m gen a lestomak. Ooh tèt mwen, tèt mwen, tèt mwen, tèt mwen, tèt mwen pi gwo ke kay la Jezi. Ooh Letènèl ooh. Manmi, m ap chèche w epi se lè w vin chita pou kont ou. Man, T ap chèche m fè kisa? M bezwen w, m gon bagay m bezwen pale ansanm avè w. Ou te kòmanse touye m, bon ou fin touye mwen. Ou vin gade pou wè si m egziste toujou. Gad depi avanyè la m tonbe la. Se pa t vye Veronica. Lè konsa m mouri la. Ou pa janm vin nan chanm mwen ta vin di manman kòman w ye. Ou bezwen dlo, ou benyen sesi, ou benyen sela. Se paske m santi m koupab ki fè m pa fè l. Wi, ou M santi m koupab. E pou m ka mete w an konfyans, m ap fè w konnen ke mwen ansanm avèk Jean nou pa zanmi ankò. Sante w pi enpòtan, donk mwen wè si m kontinye zanmi ansanm avè l, sa ka bon lòt bagay m just m bay sa vag, ok. E m ap mande w eskiz tou pou sa k te fèt lan, sa p ap repwodui ankò. M gon bagay pou m pale ansanm avè w konsènan konsènan Veronica. M pa konn si w remake sa nan kay lan. Depi lè mononk mwen vini an, m wè l ap antre anba l yon fason m pa konprann. E l tèlman antre anba l fon, avanyè pandan m chita nan salon an, m tande mononk mwen di l konsa li ta renmen l vin sekretè li. Ah bon? Moman an la m pa ka jere zen pye atè moun non. Non, m pa di w jere zen non, men kanmenm si bagay pase nan kay lan ou malad, ou pa byen donk fò m ka mete w okouran. Antouka. E mwen menm ki la avèk mononk mwen depi kilè? Depi m timoun m ansanm avè l. Se Veronica li chwazi pou sekretè li. Ou wè sa lojik? Antouka, tann lè m geri, depi m fè mye, tout bagay ap antre, ap antre nan plas yo, nan lòd yo. M ta swete sa. M ta swete sa. Tout bagay ap antre nan plas yo, nan lòd yo, paske mwen menm, jan m ye an la, E sèl bouch lan m rete. Donk, pa gen anyen m ka fè ankò la ke pale. M pa ka fè anyen paske m poko ka kenbe kò m, m poko ka fè anyen ditou. Donk, e m ap, m ap make sure ke lè m fè mye, pou m kapab. M ta swete w jere sa paske Veronica ap mal, l ap mal jwe anpil. L ap mal jwe anpil la. Malad. Anyway. Bon, dat sa pitit m pou al don dlo mwen. E fò t ap fè dlo sa? Manmi gripe, w ap ba l bwè dlo glase? Ah men se dlo wi m t al ajoute ladan paske m pa jwenn dlo cho pou m ba li. Ou tou ap pale ba ou t al ajoute dlo ladan paske ou pa jwenn dlo cho pou ba li. Dlo t al ajoute a ki dlo l te ye? Dlo glase l te ye ankò? M tou rayi lè w ap fè malpwòpte sa. Mete ti dlo mwen. Ou gamèz, ou lèd, ou sòt, ou mèg nan eta endeplorab. Epi ton sou moun. Ou pran tout tan sa pou pou on ti bagay. Epi men, fè rapid al siye kò w pou w ka vin pran m pou al mete m anndan. Ay ou Fè rapid ban mwen. Gamèg zo, gamèz. E pou m di masko devan m nan la tou non. Mwen menm m pa ka wè w nan kay la la non mwen. M pa ka wè w nan kay lan la. An verite nou pap touye m. M ap touye nou tout anvan m mouri. Epi aprè sa lè nou fin mouri m ap mouri mwen menm. O non de Jezi. Dènye fwa. Dènye fwa pou m pran imilyasyon sa. Dènye fwa pou m rabese m. Li voye yon kafe nan figi m yon premye fwa. Kounye a l voye yon dlo glase. Demen si Dye vle sa l ap ye. Li menase m avèk yon fè cho. Li joure m de tout non. Ti bèt, lamèg zo, sanzave. Soufrisken, ti bèt, pa itil, ti bòn, ak sa m p ap site yo. Yon jou l ap regrèt tout sa l te di m yo. M konnen jou sa a ap rive. E kanta pou pitit li a. Pa gen anyen w fè sou tè a ou pap peye l. M pa swete mal pou yo. Men yo gen pou yo wè M ap reyisi kanmenm. Sa se yon pwomès m fè tèt mwen. Yon pwomès pou manman m. Manman lavi m nan. Ou ale twò bonè, men w p ap regrèt ou te fè m. Ou p ap regrèt ou te mete m sou tè a. M pwomèt ou sa manman. Veronica! Avanse. Avanse! Bon, m di w, ap wè chita w p ap fè anyen. Sa k pase? Fin fè tout travay mwen. Fin fè tout travay? Sa vle di w pa gen anyen pou fè? Ou wè m chita. Sa vle di m fini. Donk m pa gen anyen pou m fè. Ebyen vin tache sab nan. Ou deja pa itil anyen nan kay la, sa vle di menm pou tèt ou pa itil tou? Ou pa ka tache l? Hum. Ou kòmanse ap pran level. Ou pa deside tache l. Ou vle m al pot manman m plent pou ou? Non, si w vle m pral di manman m sa, w ap fè l pi byen. M konn sa ayisyen sa ap baton yo mache. Y ap fè w mache a baton. Pye men la l ye wi. Kounya gad sa w pa ka fè menm. Ou pa wè se, ou pa wè pa li sa? Non, pouse pye m non. Kote w pa la pye m konsa w ap pouse l la. Manyen pye m dousman. Ou konn sa fè m fè w met sandal nan pye m? Pou m montre w ran w, pou m mete w nan nivo w, pou m montre w pa anyen. Mwen w ap ouvè kò depi lè tonton m vin la w panse se yon afè w ye. Nan kay isit la w pa ka anyen cheri. Se nou k ap domine. Tande sa m di w la? Konn se yon afè w ye. E tache l byen. Kòm se vomi w anvi vomi, kontinye vomi. Pale non kòm foure l nan bouch ou pale. Mwen vwè m pale si w ta banm repons. Sèl sa w ka fè. Ou wè sa? Prensès la ka banm lòt pye an silvouplè? Ba w pou di m ba ou l non. W ap tann mwen? Pase isi. Pase la! M pa konn si w te konn sa. Prensès la. L'orgueil précède la chute. M ba w met yon sandal nan pye m, m pa ba w pale. Ou tande sa m di w la? Mwen responsab pou m fè sa yo mande m nan kay la. Ebyen, e pa sa m mande w ap fè la? Men ou pa gen ankenn kontwòl sou mwen, sou bouch mwen, sitou nan pawòl k ap sot nan bouch mwen. Ebyen, bat mwen. M pa gen kontwòl, bat mwen. Yo ban m met yon sandal pou m ap pote pa nan pye m. Silans non, y ap fè, y ap, y ap fè bab ou ap pase mo. Kiyès k ap fè bab mwen an? Kiyès k ap fè bab mwen an? Kontwole w cheri. Si m pa kontwole m kisa w ap fè? M pa yon choz, m pa yon bèt e m pa ret avè w. Si m pa kontwole m kisa w ap fè? M ret ak manman w. Ou ret avè m tou cheri, kay se kay mwen li ye wi, pa konn sa. Ou pa vle yon lòt bagay ankò prensès? Ou pa bezwen lòt bagay ankò prensès? Ou mèt ale. Lè m bezwen w m ap rele w. Li panse ke tout sa l fè yo la a, se mwen l ap desann. Pandan ke se imilye l ap imilye tèt li. Pa menm bezwen bat kò m ankò. L ap fè travay la pou kò l. Se mwen se li tou. Ok, m pran vin la paske m te di w ke fò nou soti, men kòm legliz la fè yon kwazad, fò li t ap byen kontan pou nou jene ansanm. Wè si l kontinye avèk pawòl sa, m pral lakay mwen wi. Ebyen ok, bliye sa. Paske vrè rezon an, se paske m pa t tande w, ou pa vin lakay mwen pou m ta pale. Paske ou tèlman chè pou mwen, antanke zanmi m pa vle pèdi amitye sa. Ok? Èske ou vle gen yon relasyon ant mwen menm ansanm avè w? Se sa w vle, se sa w pa vle. Donk m ap tann repons ou. Ok. Kòm se premye fwa ke m pral nan yon relasyon avèk yon moun, m ta renmen ke w aprann mwen anpil. M pa ta renmen desi de sa w di non. Pa gen pwoblèm non. M ap montre w tout bagay, ou konnen m kapab. Èske m manti? Bon, m pa konnen paske m poko konn anyen de lanmou. Epi ban m di w yon bagay, ban m yon ti prèv non. Sa prèv lanmou an? Ou pa konnen? Non, m pa t ap mande w. On zo, yon ti bizou non. Se pou sa m poko prè. Ou poko prè an? M poko prè pou bagay sa yo. Ben ok. Lè w prè wa di m. Mawozo. Ou twò manlòlò wi. M pral met gason sou ou tande. Kounye a jan w mare figi w la, sa k pase la? M poko menm pale ou gentan atrap mwen, sa w genyen? Pale di w wè ti figi w sèch konsa, yon pwoblèm ou genyen oubyen yon manti w pral ban m la ankò? Se pa kesyon de manti, ou pa vle wè reyalite a anfas. Se pa pwoblèm manti ke w genyen. Ou pa wè sa k ap fèt anndan kay la kòmsi w pa wè, ou avèg. Kounye a sa w vle m di w la? Ou vle m al di w kisa? M pa vle w di m anyen, m vle w wè reyalite a. Ki reyalite li la? Reyalite, ou pa konn reyalite m wè a mwen menm? Ou pa wè sa k ap pase a Veronica, ou pa wè sa Veronica fè nan kay la. Li pran manman m nan men m, li vle pran papa w nan men w, ou pa wè sa. M pa janm wè w ap fè anyen anndan non mwen menm. Wi, e pa sa n ap pale la. M pa janm wè w ede Veronica nan anyen k ap fèt anndan la non. E pa sa n ap pale, n ap pale de Veronica ou gentan ateri nan men m. Sa w pral di m la de Veronica? Ou pral di m Veronica pa yon bon moun? E sa w pral di m? Byen si ke l pa yon bon moun. Donk èske ou menm ou janm ede l fè yon bagay anndan pandan l pa bon moun? M al ede Veronica. Whatever bagay ki fèt anndan e li ki fè l wi. Kòman pou m ede l la? E sa w se a zanmi w tout jounen, w gon zanmi tèt anba, yon zanmi tèt jòn. Oh, kite zanmi m andeyò de sa, m ap pale de Veronica. Ou pa vle kwè m. Se mwen k ap bay manti, pa vre? Wa sonje Kimberly te pale w. Wa sonje m te pale w. Avan de sòti, sa w fè? Sa pa enterese w, e pa de sa m ap pale. M ap pale de Veronica, w pa ou konn w ap veye santi m. Sa w vle m konprann? Anyen, mèt kite sa. Ou pa vle kwè m pa vre? M ap vin ak prèv pou ou. E lè sa m e tèt bese w ap gade m. M t ap bliye di w yon bagay tou. Avanyè la m bare l k ap pale k ap pale w mal ansanm avèk papa w. Ou pa ta fè yon ide? M bare l la. L ap pale w mal avèk papa w. Cheri, bay sa vag. Se pa kesyon de bay vag. Bay sa vag. Ok. Bay Veronica sa vag. Ou pa kwè m, pa gen pwoblèm. M ap vin ak prèv. Nesesite. Mwen la, m ap gade sa k ap desann, k ap monte. Pa gen okenn chanjman pote.